Salut, salut, bonjour, kòman w ye? M espere ke tout bagay anfòm. Moun sa w ap gade la se Marcus, sèvitè ou. Chanèl w ap swiv la se Ti Moso Limyè pou Ayiti. M kontan jodi a pou m fè yon ti pale ansanm avèk nou, men anvan m kòmanse, ban m remèsye tout moun ki fè chwa chanèl sa pou yo swiv. E mèsi a ou menm ki ban nou yon like, ki pataje e ki envite lòt moun vin tande, vin brase lide ansanm avèk nou. Jodi a nou pral pale un petit peu de la langue. Kisa lang lan ye? Sitou la langue créole et le français. Le français et le créole. An Ayiti nou konnen gen anpil deba k ap fèt tout kote ke nou genyen 2 lang ofisyèl. 2 lang ofisyèl ki se le créole et le français. M panse ke depi w se Ayisyen, ou te lekòl an Ayiti, ou tande pawòl sa, pa vre? Men ni mwen menm ni ou menm konnen se yon manti li ye. Paske anpil nan nou, si w ale kote w soti a, w al pale franse avèk grann ou, li p ap konprann. Oubyen, li gen dwa konprann de twa mo, men li pa ka reponn. Ok? Nan lekòl nou yo, anpil liv, pou m pa di tout liv nou yo, se an franse. Men, ki rezilta nou jwenn nan lekòl yo? Depi dèzane, n ap swiv, n ap gade pousantaj de reyisit, ke se nan egzamen ofisyèl, ke se nan egzamen ki fèt nan klas, ou santi pa gen rezilta ke pwofesè yo ap chèche vrèman. Pwofesè yo di yo travay anpil, gen moun ki di se elèv yo ki kreten. Men m ap mande èske se pa yon mal ou fè yon timoun, m p ap rete sèlman nan sou le plan edikatif, men m ap mande èske se pa yon mal ou fè yon timoun lè ou chwazi edike l oubyen ansenye l, enstwi l nan yon lang ke l pa konprann. Sa m ap di a la, m konnen gen anpil nan nou ki konnen l, men petèt e tèlman moun yo, ok, nan tout peyi, nan tout sosyete, yon lang se yon mwayen de kominikasyon. Sa vle di pou nou pale ant moun ak moun. Ok? Men Ayiti, si m byen konprann, on dirè ke se le kreyòl franse yo chwazi pou kapab mete yon baryè ant moun ak moun, pou limite moun. Donk depi se franse k ap pale la, ou konnen ou pa ka la. Ou pa t lekòl nan lekòl franse, ou pa t gen pwofesè k konn pale franse, sa w ap vin chèche la. Ok? Men leta peyi nou, oubyen gouvènman peyi nou fè nou konnen ke nou gen 2 lang ofisyèl. E menm leta sa, lè li gon bagay l ap fè pou l bwouye moun, pou l bwase moun, kisa l fè? L pale franse. Swiv sa m ap di w la byen. Lè gon bagay y ap fè, y ap manniganse yon bagay yo pa vle pèp la konprann, yo pale franse. Paske yo konnen pèp la p ap konprann. Tande? Yo itilize de gwo mo franse, yo mèt goumen ak mo a. E pa konn, e pa pale yo ka pale franse a non. Men yo pito goumen ak franse a pase pou yo fè w konprann. Men lè gen lòk, lè gen peyi lòk, prezidan pa ka soti, premye minis pa ka soti, kounye a yo bezwen vin pale ak pèp la pou yo fè pèp la dòmi, ou konn ki lang yo pale? Di m ki lang yo pale si w konnen. Kreyòl. Ah! Nou panse yo egare? Yo pa egare ditou, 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 ditou. Yo pa egare, yo konn sa y ap fè. Donk, lè yo vle nou pa konprann, yo pale franse. Men lè yo vle pèp la dòmi, nou se frè m, nou se sè m, pa koute moun k ap ban n manti, soti dèyè barikad yo, antre lakay nou, e ti rès la se pou nou. Ou konprann? Se kreyòl k ap pale la nèt, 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 nèt. Men depi se lòt bagay, w ap tande nèg ap di w, bon, oui, bon, alors, nous allons nous lancer dans la production avicole parce que Haïti est un pays essentiellement patati patata, rans. Donk, lè w gen yon pèp ki limite konsa nan kilti li, lang yon pèp fè pati de kilti li. Alò, imaginez-vous bien, Sa n rele kilti nou an, franse ak kreyòl ta dwe kilti nou, men èske nou frenk pale franse? Nou pa pale franse. Donk se yon pwoblèm. Sa fè nou an reta nan tout sa n ap fè nèt. Ou wè m ap pale la, m ap di an reta, m ta dwe di an reta. Donk se yon pwoblèm. Yo confuse nou. Talè la, w al pale kreyòl, w al di an reta, ou tande yon save, yon foli pale, yon foli, yon nèg ki gen yon foli pale franse, l di w ou pa gen diksyon ase, bouch ou lage twòp. Ou ta parèt la, ou ta di lanati, moun nan ap di w ki lang w ap pale la, bagay sesi sela. E poutan, kreyòl la gon fason yo pale l, kreyòl la gen règ li, kreyòl la gen liv li, ou konprann? Bon, malgre bagay yo pa òganize jan yo ta dwe òganize a, kanmenm nou konn nan ki peyi n ap viv. Men sa kreye yon pwoblèm. Sa kreye yon pwoblèm. Lè moun nan al lopital, yo ba l yon preskripsyon, yo ba l yon papye, li pa konprann sa k ladan l paske se an franse li ye. Li pa pale franse. Donk, m ap mande pou moun k ap panse pou peyi a, kòmanse voye je sou sa. Nou minimize kreyòl la nèt, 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 paske se moun andeyò k pale l, se malere k pale l, se moun pòv ki pale l. Gen paran m konnen ki pa menm vle timoun yo pale kreyòl. A tèl pwen, menm yon sèvant oubyen yon jeran, m pa konnen èske mo sa m itilize a, se li yo itilize, paske m pa vle itilize mo ki pou, konprann, minimize yon moun nan sa l ap fè. Men, jeran oubyen sèvant lan, si l pa pale franse, yo p ap pran l. Paske yo pa vle timoun nan tande kreyòl. Alòske se notre langue. Se sa grann nou pale, se sa granpapa nou pale. Donk, li enpòtan paske kreyòl la se yon lang ki aple pou l disparèt. A wi, se yon gwo mo paske kòman disparèt la, m poko janm tande bagay konsa. Lang konn disparèt? Wi. Lang konn disparèt. Gen anpil lang, kounye a, yo rele yo des langues mortes. Pa egzanp, le latin. Lontan, yo te konn pale laten, si m di w. Si w gen prèt nan fanmi w, li ka di w de twa mo laten, si l vle. Paske lontan, m konnen prèt yo te konn de twa mo laten, si yo vle. Men kreyòl la, jan m di w la, se yon lang k ap disparèt. Paske tout paran kounye a vle timoun yo pale franse, menm si yo pa konprann li. Ou pale kreyòl sèlman lè w ap jwe, lè w ap bagay, men si w bezwen fè moun wè w gran, ou pale franse. Donk, se yon bagay y ap fè pou yo kraze kilti nou an, pou yo fè n rayi tèt nou, rayi istwa nou, rayi kilti nou, rayi sa nou ye. Se yon jwèt k ap fèt. Lè w wè l ap fèt konsa, pa panse ke, wi, sesi, sela. Non, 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 non. Sa k ap fèt la, l planifye. Li kalkile. Si w bezwen detwi yon pèp, fè pèp la rayi tèt li, fè pèp la rayi kilti li. Se nan sa n ye la. Ou wè menm koulè w sou a pa bon, tout moun ap fè w bagay, se grimo tout moun vle ye. Konprann? Tout moun vle grimo, tout moun vle pale lòt lang. Pa gen moun ki renmen tèt yo, pa gen Ayisyen ki renmen tèt yo. Bon, lè m di pa gen yon fason de pale, men la majorite des Ayisyen kounye a, se franse. Franse yo vle pale. M pa gen pwoblèm ak yon moun ki pale franse. M pa gen pwoblèm ak yon moun ki pale franse. Men w pa ka ban m manti. Si nan peyi m, franse pa ofisyèl, w ap di m franse ofisyèl. Kote l ofisyèl la? Kiyès ki pale franse byen? Donk, si n ap fè peyi, mezanmi, fò n reflechi. Kreyòl la fè pati de istwa nou. Kreyòl la, se avèk li n te pran endepandans nou. Donk, m ka toujou konprann ou vle mete tèt ou nan yon ran ke ou pa ye, ou gon foli pale franse, m pa gen pwoblèm. Ou ka pale franse si w kapab. Men pa yon fason pou detwi kilti yon pèp. Nou pa swiv pou nou wè kounye a nan lang kreyòl la vin gen plis mo angle ki antre ladan l ke jamè nan dènye 10 ane ki sot pase la yo. On nèg k ap pale avè w la, li di w, m pa fil misye non. E a kreyòl non fil la ye. An kreyòl sa yo rele fil la, se yon bagay yo koud wi. E pa de sa l ap pale non. Yon nèg ap pale avè w, li di, a, m give up sou misye. E pa kreyòl, e pa kreyòl l ap pale non. Donk sa vle di, ou wè sa kreyòl, sa k ap vin pase kreyòl la la, gon transfòmasyon de kreyòl la k ap fèt de jou an jou, de jou an jou, jiskaske ou pa janm tande pale de kreyòl la ankò. Jiskaske ou tande lè w ap pale de kreyòl la, di, a, se te yon lang mòt, yon bagay lontan peyizan te konn pale. Tandiske kreyòl la se pa nou. Ann fè yon bak. Ann retounen sou nou menm. Ann nou konprann ke tout sa ki pou nou, nou dwe pwoteje yo. Paske lòt nasyon yo, yo gen yon bann bagay nan kilti yo, jiska prezan, yo la. Ok? Chinwa, jiska prezan, l ap manje avèk ti bwa. Ti bwa. Li te ka di sa se yon bagay dèzane, dèzane pase, m p ap sèvi. Non, yo toujou sèvi avèk ti bwa yo pandan ke yo fè tout bèl kiyè, ou konnen. Chinwa fè tout bèl kiyè, bèl louch, bèl sesi, sela. Ou konprann? W ap achte yo. Men pandansetan li menm, ti bwa l la la, sa fè pati de kilti li. Li pa vle bliye kisa l ye kòm pèp. Li kenbe sa k pou li a. Donk, pèp ayisyen, m lanse apèl sa a. Ann kòmanse renmen tèt nou. Ann kòmanse repanse peyi a. Sa k pou nou yo, nou pa ka ap kite yo ale konsa. E timoun k ap vini yo, kisa n ap di yo? Nou gon peyi deja ki pa gen achiv, nou pa gen anyen, tout sa k pase, pase, ale, pa gen moun ki, ou konprann? Donk, gon bagay pou nou fè. Pa gen pwoblèm a yon nèg k ap pale franse, men, mesye gouvènman yo, ann repanse bagay la, paske si vrèman nou vle pèp la edike, si vrèman nou vle pèp la avanse, fè efò, konprann sa l ap aprann, mezanmi, ann fè l nan lang li. Ameriken an al lekòl, li aprann ann anglè. Meksiken an al lekòl, li aprann ann espanyòl. Chinwa al lekòl, li aprann an chinwa oubyen an mandaren. Sa k pase la menm? Dominiken an la anba pye n nan, l al lekòl, l aprann ann espanyòl. Men kounye a, n ap mande poukisa yo fè plis efò pase nou, poukisa yo pi lwen. Lang yon pèp fè pati de vi l, fè pati de kisa l ye, fè pati de byennèt li. Donk, yon fwa ke ou pa gen yon lang, ou pa menm konn ki lang ki pou ou, w ap goumen, èske se sa, èske se sa. Ou panse si konstitisyon an te an kreyòl, yon nèg kounye a t ap vin di w konsa, o wi, li pa konn kilè manda l fini, li pa konn kilè manda l pa fini, paske yo di, yon bagay sanse, bagay. Donk, gon pwoblèm nan entèpretasyon konstitisyon peyi nou an, paske l an franse. Chak nèg konprann franse a yon fason. Alòske si e te kreyòl, sa k t ap pase? Boom! Yon bagay fèt, tout moun konprann. Jodi a, nèg ap fè sanblan yo pa konprann paske se an franse. Yon konstitisyon di, men kilè manda yon nèg kòmanse, men kilè l pou l fini, patati patata. Tout nèg ap fè kòmsi yo pa konprann, y ap jwe avèk pèp la. Yo konn pèp la pa konprann franse a wi. Men se li yo renmen, yo kenbe l la. Yo p ap fè efò pou pèp la vin metrize franse a pi byen non. Yo pa vle w konprann. Yo pa vle w konprann. Si yo te ka etenn souf kreyòl la jodi a menm yo t ap fè l. Pou gon bann moun ki pa ka konprann anyen, ou pa ka, depi ou pa konprann, ou pa ka manifeste, ou pa ka fache. Donk sa yo ba w ou pran. Donk m te vle fè ti pale sa avèk nou paske m panse sa enpòtan. Donk ou menm ki panse sa se yon pwen ki enpòtan, ede m pataje mesaj la. E ankò yon fwa, lang kreyòl la se pou nou. Le vodou se pou nou. Notre culture se afè pa nou. Donk nou pa ka voye l jete. Mèsi anpil. Se te zanmi w Marcus David Bien-Aimé. À la prochaine.